Ey, ou menm, vin aprann avè n. Ban m di w, sispann pèdi tan w nan bagay ki pa enpòtan. Ou pa wè mond la ap chanje? Faktè ekonomik yo ap chanje. Si w pa prepare w kounye a, e ou pral regrèt. M pale w. Bonjou, bonswa tout moun. Sa pral depann de ki kote ou pral gade videyo a, but nou salye w. Ann li ansanm. P2P. P2P siyifi an anglè people to people or person to person. Sa vle di ke se yon kontak ki genyen dirèk dirèk antre de moun. Ann nou li. P2P se yon modèl kominikasyon desantralize. Pa bliye m te eksplike nou sa k desantralize a. Se kote de moun kapab kominike nan kesyon kripto a san ke yo pa bezwen depann de yon entèmedyè. Kote chak pati gen menm kapasite ak nenpòt lòt pati. Sa vle di chak itilizatè gen menm kapasite avèk lòt itilizatè. E ka kòmanse yon sesyon kominikasyon otomatikman. Ok, ban m pran l nan sans labank pou n ka konprann li pi byen. Ann di konsa ke m gen yon kont an bank nan yon bank. Ok? E m gen kont an liy. M gen yon frè m ki gen kont an bank nan menm bank lan. M pa bezwen entèmedyè tankou bank santral pou m transfere kòb bay frè m nan. Nou konprann kounye a? Ann aprann chak jou ansanm avèk Bit nou. Abòne, pataje, envite lòt moun vin aprann ansanm avèk ou. Pa fè egoyis. N ap tann nou tout, nou renmen nou tout. Mèsi anpil.